Ban mwen rad la, monchè, ban mwen rad la. Ban mwen rad la. Easy Boy, Alelouya. Club Super Union, Fantastic FM, woule l. Yeah. Wi, m sot benyen la, m fon ti kouche la, banm soti la, fon ti ale la, banm rele mennaj mwen. Pou wè si ma fon ti dòmi. La wi. Vrèman, m pa kwè sa lakay mwen ta vin paske m rele w la epi w jis di sa. Epi dakò m ap tann ou m kouche lakay la. M poukò m, apèn m sot benyen. Lè w vini w a sa si ma chérie. M pa bezwen pale w, w ap wè lè w vini. Dakò m prèske pati. Dakò. Deja konnen lòt mesye a pral vini la, a pral vini fè akò. Se deja konnen di la se yon lòt kalkil li ye. Kòb la la se vre men poko pataje. Lè mesye sa yo vini se met otan di pa menm pou moun dat men deja konnen baz la la baz la la pa vini bay konsa. Bay Pa fè bagay nan tèt cho. Se fè bagay yo dan di. Ah, cheri, fè anpil chalè wi la. Ya, m santi m ta pran ti. Wi. Ah, genlè gou moun nan. Antre. Pote bwa mwen, pote bwa mwen. Se bagay yo la wi cheri. Li pa fè m pete kou l? Mèsi ankò. Ban mwen sèl bouche, ban mwen sèl bouche, ban mwen sèl bouche. Kenbe mwen, kenbe mwen. Mwen pa konn sa cheri a. Mwen menm lè w ap desann mwen konsa, banm sa. Wouch. Oh, bèl, bèl, pa konn sa cheri, mwen. Gen lè w ka tire de mouch wi men. Ou pa pou cheri, pou m pa la pa santi bon pou w pou w menm. Ah wè, wè, pa, pa la, pa cheri. Nou bon ansanm non cheri. Nou bon ansanm la. An nou frape ansanm cheri la. Oh papa Bondye. Bon, bon, sèl fòm la. Sèl fòm la. Bon, bon, bon. Ooh, mwen ta bwè tout. Hein? Ooh, sa va fè chalè. Ay pale bagay ki serye kounya. Ou pa kontan pou cheri? Kòman? Se ke nou poko pran nou poko Mesye nou pa enjoy nou al di moun kijan bagay yo. Wouch! Mwen ti kò anfòm wi. Hein? Oh, nèg a non cheri, w ap fè m fache avè w man. Vrèman nou te byen fò. Genlè se te katapole nan fò. Ok, chéri. A manje a. Ah, panse sou manje a, pou sa, panse sou manje. Wi. Oh, ah, wè, se tèlman bèl nan paradi. Wi, m santi m cho. Bon, vini la wi men. Ah, m la wi frè a, sa k gen la? Deja pa gen plenyen non. Ebyen pa gen plenyen, ou deja konnen se yon lòt kalkil li ye papa. Ki kalkil avè l la menm? Te mete m on lè m dèyè lajan m avè l se yon lòt kalkil li ye men dèyè lajan m vini menm. Lòt jou ou deja konnen bagay yo, bagay yo pa fèt ni an tèt cho. Bagay yo fèt se met tèt ou poze epi pou bagay yo ka fèt. Paske jan dil la te fè a, dil la vann twò ba pri. Sa se lanmou dò. Lanmou da nou menm. Mwen pa ka lanmou da m, lanmou da mwen menm la. Paske mwen menm mwen gentan gen ke menm. Wi, se ki? Se pa. Waw, ebyen, antre non. Oh chéri woy. Kòman ou ye? Mwen byen e ou menm? Ah m pa tèlman byen. Sa k pase? M ap priye m anpil anpil. Vrèman? Anpil. Pran chèz la. M fè ti chita a. Chita non. Met chèz la la m sot benyen m fè ti kouche. Non m pa kwè non, m konn se nan oto te ye paske m rele w la epi w jis di m sa m pa t kwè. Ou pa t kwè? Non. A di paske m konn ba w manti baby. Se pa paske ou konn ban m manti. M pa jis kwè m panse se paske m rele w la. Non. M te gentan vini epi m pa t vini. M pot sa fè lakay la. Ah, m anfòm non. Se jis fè manje depi maten, m fin manje, m fin benyen la m kouche. A di paske m pa t ap vini vre? Wi. A di koulè bay sa non. Kot timoun yo? Yo kot matant mwen an. Sa di lakay la pou kont. M apre tout sa k ap pase yo. Kisa? M apre tout sa k ap pase. Kisa k ap pase? A cheri, konn sa. Si m te konnen m pa t ap mande w. Konnen sa paske menm lè ke m pa gen tan pou vin wè w akoz de travay, m pèdi kontak ou prèske nèt. Ou pa p rele m, se lè pafwa ou ka kite mesaj pou mwen. Ebyen ou menm tou toujou pa gen tan pou mwen. Si lè m ekri w se lè w vle reponn. Se lè pa fòt ou. Travay pa ban m tan menm. Travay pa ban m tan. Lè m mande bòs la yon ti konje pou m ka vin wè w, lè sa tout travay la pi di. Vrèman? Anpil. Men, m toujou ap mande vwazen pou ou menm tou. M ap mande kòman ou ye. Ou pa ka ap mache mande moun men ou konn nimewo telefòn mwen, ou konn kay mwen. M panse ke si se konsa mwen te anvi wè m t ap fè yon jan kanmenm. Ou ka pati. Paske ou deja konnen mwen menm, se pa ti bagay sa m vann la fè m gen kòb mwen fè. Pase mwen ke nan nan deja la. Mwen son map fè mye men mwen kote m pase m fè dil mwen si m vin jwenn ou machann mwen fò peye mwen. M pa di m pa peye w non. Paske kòb la la. Ti kòb sa ou pa ka fè m peye. Anmi la ou deja jou banm lajan men. Bon, m deja di w yon bagay, sa se yon lòt kalkil li ye, w ap fè tout. Tounen m tounen m pap vini pou granmesi. Bòs la m la wi. Sa k gen la mesye? Ou pa di sa k gen la mesye, yon sèl nèg ki vini la. Lè fin m pa vin preche isi an menm, ou konprann sa m ap di w la. Ou deja konnen mwen tèt mwen toujou frèt. Kòb pa m lan poko tonbe an, tèt mwen cho, ou konprann sa m ap di w la. nan kaka avè w bòs la. M fin fè dil mwen, ou konprann bòs la. San pitye zo epi sou mwen, ou konprann sa m ap di w la bòs la. Lè fini, konn kijan w ap pale ak bòs la. Bòs la gen nan lajan. Wa dèfen pa fè bè, ou konprann sa m ap di w la. Easy Boy, Alelouya. Club Super Union, Fantastic FM, woule l. Yeah. Erica produce. Ou se sèl fi ki fè lavi m plezi. Yeah. Gon jan w souri, kon syèl la li louvri. Oh yeah. Lanmou se dezè mwen, kote pou m resite sòm mwen. Lanmou se solèy mwen, ki chofe vi mwen. Lanmou se lapli mwen, ki wouze kè mwen. Pouki avè m w ap mal aji? Ou fè m soufri tout maladi. Ou fè lanmou tounen plezi. Lanmou sa pran sou kè m jiskaske m vyeyi. Mwen pase twòp kalamite. Menase ak soufrans yo m ap. Kòm m te gentan di w yon lòt kalkil, ou deja konnen sa lòt kalkil la di. Kisa l di? Di la sipoze retounen nan baz. A di ke ou pa pral touche de kòb. Bòs la ban m zwè mwen, bòs la. E m pa fomi pou di lè yo pral lage ti sou a ke m pral ladan l. Ou konprann sa m ap di w la, m p ap pran nan sa bòs la. Ou konprann? Jwèt ladan l ti kalòt dè tèt pa ladan l. Ou konprann sa m ap di w la, bòs la. Deja konnen la sa bòs la deside k ap pase. Non bòs la, e pa vre non bòs la. Lè w di pou l pase an, lè di l la poko fèt. Ou konprann sa m ap di w la? Ebyen a nos jours l poko fèt. Al paske deyò. Bòs la, met ankèt m konnen ou pran di l la, ou konprann? Pa ban m, pa Men lè ban m di la bagay t ap, konsa. lè di la t ap fèt ou pa te la. M te mèt pa te la, mwen te plis ye ti bòs la, ou konprann sa m ap di w la? Sèlman ou pase w al chèche l epi ou mennen l ba lòt moun nan, men ou pa redi. Men bòs la, ou te obliga w pou peye m la, bòs la. Ou pa redi, frè. Ou di an la, m p ap soti an pou w pa ban m bagay la. Ebyen, m konn sa w ap fè. Bòs la pale, men m pa nan kaka avè w, bòs la, ou konprann sa m ap di w la, wi. Ou deja konnen bòs la pa fè bri. Bòs la pa fè bri, mwen e pa mwen, ou konprann sa m ap di w la. Chet men, ou konprann sa m ap di w la. On fwa l ye, bòs la. Ki bagay sa ap fè la? Ou pa konnen kote w ye a la, frè? Ki bò m ye la, bòs la? Devan lajan m, bòs, pa gen moun ki gen rezon devan m. Ou konprann sa m ap di w la, bòs la? Ou pa sispèk ou pale twòp. Ey, sa w genyen menm, Lady? Sa m genyen? Sa w genyen menm? Sa m genyen? Ou menm, m pa t menm pran w pou yon chen pou travay la, nan menm travay. Gad jan misye frekan. Chet, bòs la! Li pa kiyès li bay kalòt lan, bòs la? Sa l fè, l fè. Tout sa k ap pase. Anben di m non be, si w gen yon bagay se mennaj ou m ye. Fò ta di sa k ap pase a bon mwen m pa konnen. Cheri, ou pa kwè twonpe m nan anyen menm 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 non. Ditou cheri, kon se sèl m gen wè chak jou lakay la m kouche m pa santi si m pa lakay ou ke la m ye. Cheri, ban m di w byen, menm lè ke m ka gen pafwa m pase semèn m pa vin wè w akoz de travay pa ban m tan, men pa ban m manti, ban m verite. Di m ok cheri, ban m di w, sè ke m te jis anvi fè w yon sipriz, m poko te pale ansanm avè w, m t ap swiv pou m te wè. Sipriz bebe? A wi. Waw, men m pa pi alèz menm. M panse ke sa m pral di la, ke m panse ke l p ap deranje. Kanmenm, paske si mennaj mwen pa di m sa l ap di m nan l ap enpòtan pou mwen menm. Bebe, bebe, m pa ka defini sa m vle di w. Mete malis, mete konprann. M panse ke si nou gen yon bebe an mitan nou la, l ap fè nou byen. Ou ap kontan sa? Bebe an mitan nou? Si w pap kontan. Sezi a pou m poko menm di w sa m pral di w la, m ap fè yon egzanp ansanm avè w si ke nou ta rive gen yon bebe, èske w ap kontan, kòman w ap santi w? Ok, ok, ok. Si ta rive gon bebe. Ah wi? Ah byen petèt m t ap reflechi petèt se nan rèv w ap di m sa w ap di m nan. Bon men nan fas la m t ap fè rèv. Si ke se nan rèv ou wè sa, m ap aksepte. Si ke tou ou gen anvi a nou ta renmen gon bebe m ap aksepte. Men si w di ke li fèt, l ap vrèman pwoblèm pou mwen. Kòman sa? Kòman l ap fè yon pwoblèm pou ou a? Se pa mennaj ou m ye? Kanmenm mennaj ou m ye. Men m pa kwè ke ou ka rive ansent nan rèv. Non, nan je klè m ye boo, menm devan w la m ap pale ebyen ou menm tou nan rèv ou wè m non. Cheri, si w gon bagay pou di m, ou mèt di m. Ok cheri, m ansent. Ok, m gen 2 mwa depi m pa wè règ mwen. Cheri, ou ansent, ou gen 2 mwa depi w pa wè règ ou? Ah wi. Pou mwen menm, m kontwole m gen 6 mwa depi m pa janm viv ansanm avè w. Waw! Genlè ou pa konn mwen. Genlè ou pa t pase. M gen 6 mwa depi m pa janm met ansanm avè w. Ou pa t pase preskolè cheri, ou pa konn, petèt ou ka pa konn mwa. Non, se paske ou konnen m pa t pase preskolè menm ki fè ke jodi a w di m sa. Bon, konbyen se, ou pa menm gen konbyen semèn depi ou pa vini la. W ap kontwole lè ou pa vini la oubyen lè ke nou fè. M kontwole lè m vini. Se pa lè w vini la nou fè dirèkteman. Sa vle di ke menm lè ke m vini, m fè yon ti ba pou ou, m fè yon ti jès pou ou, m pa met ansanm avè w, ou ansent. Ou fè m, ou serye? Antouka, machè, sa w te vin di m nan, m fin di m pa nan okenn jan ankò. Ou serye? Chache papa pitit ou la, manman. Kòman sa cheri? Chache papa pitit ou la. Dayè, papa pitit ou pa rele m ankò, koupe apèl la. Kòman pa rele w la cheri? Ou serye nan sa w ap di a? A di ke depi ki mwa m pa met ansanm avè w, kanpe w di m ansent. Pa fè m bagay konsa. E ou pa t konnen ou pa t mete pwotèj lè w t ap fè l la? M pa t mete pwotèj. Konbyen mwa moun gwòs? M di tou sèl jou moun gwòs. Chache papa pitit ou la. Epoutan w ap pran jan w vle la wi, w ap pran jan w vle la. W ap pran jan w vle la. Jan pou pran la, m ap fè w konnen fanm ki kote m ye. Mesye! E a vakabon an konnen pou l ranse ansanm avè m, li di bit la pa pou li. Kounye a m pral rele youn nan mawozo yo pou m wè sa m ap fè. Bon, vrèman vre m pa ka kole li non, si l pa pou li. L ap, m t ap oblije ba li, se li m renmen. Men si l wè klè, m ap oblije rele mawozo yo pou yo okipe l san l pa konnen. Tèt chaje, mwen m fon apèl, tèt mwen cho la, ki moun m ta rele la Jezi. Ban m rele Mari. Pwoblèm. M pa wè sa m ta fè. Waw, telefòn sonnen san repons. Ban m rele Mawozo lontan m pa wè l. Tèt chaje. Wouy, depi w nan pwoblèm, pa gen yon fè ki bon. Bon m chita. Woy! Tèt chaje, tèt chaje, men telefòn sonnen san repons. Talè ma rele. Bon m al achte yon ti dlo m bwè paske m cho la, m pa wè sa pou m fè. Ey, bon sa mwen, mwen li di sa gon chalè sou nou, konprann sa map di nou an. Ou deja konnen la menm, se li chèf la papa. Se li chèf la, kot sak chèf la? Kòman bal la, bòs fanm nan rele, li mande kote m ye, men Yes. Madanm mwen rele, li mande kote m ye. Madanm ou? Ou gen madanm ou pa janm di mwen, ou marye? Ah monchè ou move patnè monchè. M pat marye mwen te konnen m te gen mennaj. Ou marye ou pa janm di mwen anyen menm se vant mwen m travay pou ou gen mennaj? Ah ok ou di m madanm. Bon kounya m pa ka di madanm. Manzè rele m byen gwo. Manzè rele m an cheri m pa gen pwoblèm mwen di nan travay la yon ti pèmisyon m mande l la. Men sa k ye mennaj mwen rele m mande kounya se pa ah mèt ale m pale. Manzè di ap Byen kouche bagay yo. Bon men monchè si la te moutre m nan la se yon ti bèl ti kout figi banm santi pa bon menm pandan chita yon pakèt bagay kap pase sa kap pase menm lè ke m pa rele non nèg la are sa gen pandan li gen m pa konn si Manzè pa pè li di l ansent. Sa li di? L ansent. M pa tande. L ansent. An sa k ansent lan? Men li. Li gwòs. Li gwòs. Pou Pou mwen. Li pa pou ou monchè. Tande, an gen 2 mwa li pa wè règ la e mwen m gen 6 mwa m pa met ak manzè. Donk, pandan li te di, pandan li te di li pa wè règ la, sa mwen te di. Se mwen te di monchè ou lekòl ou pa janm di m sa. Hein? Ah monchè, lè ou te mande m ki lekòl li pa janm di w sa. Lè li di sa m tèlman sezi, m pa gen konprann sa m ta di sa menm men m tèlman sezi. Bon manzè, bon manzè pa lekòl ankò pou l ap di w li pa wè règ la. Ou pa di chache règ la? Mwen zanman m wi, m pap ba w manti men kote li di m sa twòp, m di kèk vye koze m tou vire, m ta di oh l ap montre ki fanm li ye, ki sa li ye. Fanm sa yo nèg m pa ba w konsèy non nèg. Si vit la pou ou pran l. Ah sa ou ka pran l, y ap manje w wi. Li pa pou mwen. Fanm sa yo pa jwe non menn. Se gen moun k ap di M gen 6 mwa depi m pa met ak manzè di an gen 2 mwa li pa wè règ. Mwen depi lè m te wè l la m te gentan wè se yon dyab. Bondye fè m pa t prente sou li papa. Sa k pou li pa mawozo k bay gwòs. Kounye a li pa nan plas mawozo a. Ah ou konnen frè. Si w wè li nan wout, si rele w pa la kenbe pou mwen. Pandan w ap di sa mwen m pa janm gen kontwòl a kinanm nan menm. Afè afè bòs la menm. Ou konnen nou pa ka kite afè a bòs la konsa. Ou konprann? M pa janm wè manzè, m rele nan telefòn, m pa jwenn li. Ki sa n ap fè, n ap oblije ke, enben, dja nou gen kòb nou gentan gen sa n ap fè, n ap jwe, n ap fè jwe la avè yo. Ah, sa m konn de manzè menm. Da m te fin kraze sa, sa m konn de li. Si l sonje dja la vin tcheke m, si l pa sonje m dja. Nou gen lajan, nou mete nou nan lari a, anpil bèk si nou nan lari a. Non, pou nou fè kwa, wè sa m di w la. Shit, man. Hey, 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 hey. Sa k fè la? Easy Boy, Aleluya. Club Super Union, Fantastic FM, boule l. Bonsoir, monsieur. Kòman sa fè pase? Paske w pase, w pase trè rapid. N ap mache epi n ap fè ti dyalòg, m pa konprann kote se gen moun kanpe la. Ok, an pasan, non pa m se Yvens. Non pa m se Love. Love? Waw! Gade! Gade konsa, chita nan fontèn. Vrèman? Wi. Ebyen, kòm ou deja konnen, Love. Salut. Bèl timoun tankou w ap oblije pase la, ou monte kanpe la. Nou sa m pa salye nou. Men se yon chwa, se si nou. Non, pa di sa, bèl timoun tankou w ap pase wè bèl tankou w ka salye nou, salye se. Byen petèt. Mwen te wè nou de, m pa t konn si nou pa t nou pa t si nou pa t sonje. M tèlman presyon salitasyon sa depi lè w vini an, m tèlman kontan. M ap tann salitasyon an, m wè w pase a fè m oblije leve. Ebyen bonswa, ou satisfè de mwen? Ah, m satisfè paske m te Ah, m se yon moun si m fè w mache konsa, w pa fè vòlè nan zòn nan. Men non, vòlè w ap fè pou tout moun, ou wè moun tankou m vòlè ka gen. Cheri, pa di sa, sa tout moun pou vòlè. Ebyen petèt ou ka jije tèt ou konsa, men m pa kwè, m pa wè sa konsa. Ou pa kwè pa gen moun sou laparans? Sa. An palan de sa, ou wè m pa gen timoun katye w ye? Non, non, mwen abite Tipa. Tipa, nou se Tipa. Non pa m se Dani. Dani? Vrèman? Wi. Tèt chaje, paske sa pa mal pou chanje. Paske on non ke m santi ke non sa nan tan m nan rèv mwen m ap tande non sa, sa pa fè sa agreyaab konsa. Ebyen, li reyalize. Pou mwen menm ki t ap pase mesaj, m te met yon chan nan fon. Petèt m pa ka di w non, m pa nan kè. Non. Mwen akonpanye, m pa konn pou moun. Vrèman? Jis avan m kòmanse, w ap eskize m paske m pa konnen èske w te prese, si m te deranje w nan wout ou. Bon, ou konnen, avèk sè m nan m t ap fè ti flannen. Li wè m pa fè lakay la, nou kouche depi maten. Nou oblije fè ti mache, ou konnen. Lè w kouche twòp, ou fè kò fè w mal, nou oblije fè ti mache. E an pasan, m ap felisite w. Dakò, mèsi. Mèsi. Se pou la premyè fwa ke m wè yon moun tankou w nan zòn nan la, paske a plizyè repriz m konn poste la avèk plizyè moun nan, m pa janm wè yon moun tankou w konsa nan zòn nan. Ou pa mache menm? Non, m toujou kanpe la, m konn poste m la avèk zanmi m yo toujou, toujou. M pa janm wè yon moun tankou w nan zòn nan. Ok, kòm mwen menm se yon moun m pa renmen mache, ou konprann, m pa renmen mache, se lè konsa, lè nou pa fè anyen, kòmsi depi nou sot lekòl, nou tou antre, deyò pa pou nou ankò. Se lè konsa nou fè ti tan. M kwè ke jodi a se jou pa m nan e jou pa w la tou. Byen petèt. Sa p ap deranje nou. Kòm m pa mache avèk telefòn, nou fè echanj nimewo. Èske ou raple nimewo? Maman. Sa k gen menm, bòs? Te gentan di w sa deja, depi w pa pran baz la, la se bal tèt. Bal tèt? Ya. Bòs la, e poutan m pa fè sa. Tout teren la se pou mwen. Teren la, e poutan m panse si m te pè m pa t ap ba w l. Ou konprann sa m ap di w la, m t ap tire sou ou. Ebyen kounye a sa w ap fè la? Jete w. Non, bòs la, ban m zam mwen pou m pase lari avan, bòs la. Ou konprann sa m ap di w la? Men zam sa rete nan baz ou, frè. Bòs la, sa ka piti pou ou, ou konprann sa m ap di w la? Sa pa yon piti ankò. Deja konnen baz sa pa yon pa pran moun k ap bay. Rekonèt ou, kòman m ka fè ba w nimewo m konsa? Ou rekonèt. Mwen menm, sa se ka rekonèt, pa gen pwoblèm, mwen konn sa. Men petèt gen anpil moun ki sou blòk la, ou konn pran nimewo moun, sitou pou bagay kidnapin sa, m pa ka lese non moun sa. M pa moun pou sa. E si m te sa, m pa sa, m te ba w nimewo. Mèt pa m. Si m rele pa gen pwoblèm? Non, pa posib. Mete m ti non la. Pa gen pwoblèm. Mwen ka wè anpil. Dakò, mwen menm tou. Pa gen pwoblèm. Bòs la ban m di w, mwen m gen en nan mwen, si baz la trayi ka piti, mwen pati. Bon deja konnen m gen ke nan mwen. Demen se jou m ka vwayaje. Ah, ou ka vwayaje, ou Ti piti konnen sa yo pa panse de nou. Se nou ki pòv, nou vle viv kay. Pa panse de nou an, bòs la. Veye tèt ou avan, bòs la, ou konn sa m ap di nou an. Ou veye tèt ou. Jan lè m t ap vini ou te kontan. Ou konnen w apèl pase sou bòs la. Pa gen chwa la, ou konn sa m ap di nou. M pral byen pase. M ka byen pase sou ou vre. Byen pase, w apral byen pase sou tèt ou, ti monnen se yo k ap ka pran l. Ban m di bòs la sa, mwen m ap tann la bòs la, ou konn sa m ap di nou. W ap pran, w ap pran yon lòt. Bòs la, jodi an la, m pral pase move kote m pa ka lage nan men bòs la, ou konn sa m ap di nou. Gen yon lòt prete frè. Non bòs la, m pa nan prete. Ou wè sa, li rete nan baz. M pa nan prete bòs la. Ou deja konnen baz dandi la pa pran presyon, se la w ap pran presyon. Ou konn sa m ap di w la, m pa nan prete bòs la. Bon, ou fini twò pale anpil. Si w pa vle ba l tèt, jete w. Avan w ap di m jete m nan bòs la, w ap ban m zam lan avan, ou konn sa m ap di w la. Jete w menn, jete w. Bòs la, m p ap pase la ya. Bòs la, ou pa vle di an vre non. Joure men ou pa kite m. Bon, tande sa bòs la di w, jete w. Avan w di sa, rezon pa m nan fè ban m zam nan, ou konn sa m ap di w la. Bon, m wè kote w te a. Sa m ap di w, kaka w voye la, sa e nan bouda w bòs la, ou konn sa m ap di w la. Sa yo pa fè m sezi menm. Bon, si se bal tèt ou bezwen dja, m ap ba w bal tèt, pa gen pwoblèm. Sa pa la pou sa bòs la. Pòtyè la li louvri, oh yeah. Lanmou se dezè mwen, kote pou mwen resite sò mwen. Lanmou se solèy mwen. Tande sa m ap di w. M soti lòt bò m peye tikè m vini pou m ka ede w pase se yon pòv ou ye. Nan moman la se ou menm k ap vin fè atak sou sekirite pa m. Ou pa dwa fè. Sa. Wè la m ba w 2 minit pou depase. Bòs la, avan w ban m 2 minit la, yon segonn ou te di m sa depi w ban m zam nan, ou konn m ale, ou konn sa m ap di w la. Jete w n a pale yon lòt jou. Bòs la ban m zam nan, ou konn sa m ap di w la, m p ap pase lari a san zam. W a pase repran l demen si Dye vle, men jodi a non. Bòs la ban m di w, wè jou m ta fin pran zam sa, ou pa t menm bezwen ban mwen li. Ou ka pran bal tèt. Ou konn sa m ap di w la? Bal tèt k ap pase. Bòs la deja trayi. Pa gen pye non men. Deja trayi. Jete w, jete w frè, jete w. W a pase pran l demen. E pou cho avè m nan men ban m di. Cho pou cho bal m ap fè bal tèt. Deja konnen bòs la kote li pase li pa rate. Bòs la ban m di w, wè sa w kenbe a la, m pa menm kwè w konn kote pou tire l menm. Ou konprann sa m ap di w la? Men la, genlè w pa panse lè m t ap voye dim la pou ou a, m te di w tout erè se pou ou. Tout erè se pou mwen. Epoutan m pa kwè m ap tou fè yon erè nan men l. Ou konprann sa m ap di w la? Men jeto, jeto frè. W ap pran erè se pou mwen. Ya bòs la, ok. Zam mwen nan men. Epi li le di, ou kite di m, ti bagay sa pa li. Bòs la ban m di w, wè majorite ankò. Manzè fè m yon kaka konsa. N ap yon fatra w ap jwenn deyò a. Lage pye nou min. Lage pye yo frè, w ap pran bal tèt. W ap rezève sa pou demen si. Ou wè l te manke m. Sa bon, ta pale de sa, kè m kontan di papa. Kòman? Ou ta bay tèt ou pwoblèm pou vye fanm k ap ba w pitit, k ap fè makak. Men se sa nèg fè m panse ke sa. Blòdè pa nan bagay sa monchè. Sa pou te pa konn konsa ye tou. Kòman? Lòt la m pa t janm panse ta se konsa ye te ye. Fò w veye w tou wi nèg. Men m ap veye m nan moman se nèg la ye m ye konnya. Fanm nan ka manje w. Fanm nan ka manje w. Oh, bon ou pa vle pran pit la? Ou pa vle pran pit la? Li pa pou mwen. Kan? Fanm nan bon nimewo. Bon nimewo papa. Ah, men sa koute fò. Nou konn kraze sa yo, sa nou konn de yo. Nou nan lari a n ap Yo, ann gaye nèg. Ann gaye mesye. Mwen tonbe ti bagay konsa, m pa menm bò tèt mwen. Sot 60 ans. Kontan, mwen pa ka jwenn nan. Epi pwochèn fwa ki janm bon kote pou mennen m, tande. Pa mennen m kay zonbi ankò. Oh, la pa pase. La pa bon, ou alèz ou? Non, on kote konsa ou mennen m, fò di sou mwen ta pase nan kote ki ye a, sinon. Men pwochèn fwa cheri, w a chache yon kote, m pa gen pwoblèm avè w, nenpòt kote ou vle m ap mennen w. Kon si yon sou mwen te m pa t ka peye pou mwen. Ok, se sa m fè nou, se pa bèl di nou. Alo? Li bon vrèman, men li pa konsa. Kilès se mèl pou mwen monchè? Hein? Di m. Mèl li mwen? Ou konnen konsa, ou konnen. Mwen pa dous konsa cheri. Lè manman ta fè w te mete yon gòl sik nan. Bon, e mennaj mwen rele m, li di m li gen, li envite m nan otèl sa la, bon. Fòk mwen rele zanmi m yo paske li di m li gen sipriz pou mwen, fò m rele zanmi m yo wi paske se yon bagay m pa ka kenbe bagay sa pou kò m non, m pap ka kenbe l ditou. Malgre m pa wè Woodbina men m ap rele ti dam, m sonje ti dam se yon bon ti dam li ye, m pral rele l pou m ka fè l vini paske m sèl. Depi Woodbina pati a m pa gen zanmi, m pa gen kenn moun. M ap oblije rele l paske lè diskisyon an m sonje se sèl li menm wi ki te pa ansanm avè m byen. Ban m eseye rele l mwen. Medam sa yo toujou nan lari menm. Petèt si m ap jwenn li. Woy, kilè m pa sonje nimewo manzè non. Ok. Petèt si m se nimewo a pou m eseye rele l. Alo? Bonswa. Kòman w ye cheri, ou anfòm? Ah, m wè kiyès k ap pale avè w la, di m non. Ah, ok, se zanmi Woodbina a wi, zanmi Woodbina, ou konnen manzè pati, e mennaj mwen envite m la, li di m li gen yon sipriz pou mwen, m ta renmen w la ansanm avè m paske m sonje lè medam yo t ap fè pit bri a, zanmi Woodbina a, se ou menm sèl ki te pale byen ansanm avè m. M pa konn si w ap ka vin kote m, m t ap voye adrès la ba ou. Dakò cheri, m ap fè sa. Ok. Ok. Kouzin? Mèsi kouzin. Parèt m pale silvouplè. Ok, chita. Bon, pou m byen di w kouzin, ou konnen m te di w m gen mennaj, se pa vre? Bon, misye rele m la talè, di m konsa vin tann li lè sa k fè m fè w vin la. Li di m konsa vin tann li lè l gen sipriz pou mwen. Men se sèl m gen. Pral gen bagay. M oblije di m pa konn sa l ye non, kè m cho, m tèlman anvi pou m konnen sa l ap vin avè l mwen an, m pa ka ret tann ankò. Jis, m te gen yon zanmi m, alò pa t la, konnen w te an pwovens, m te gen yon zanmi m ki rele Woodlina. Epi, sèl li m te gen kòm zanmi, manzè toujou pati. pa gen pèsòn moun ankò. Ti dam nwa ki rele Fredjina. Ti dam, e pa Fredjina ankò non, Miro. Sonje m pa sonje non an. Kounye a, pandan medam yo t ap joure, yo t ap fè tout diskisyon, epi mwen, manzè te pa lakay li. Manzè te vrèman pran lari. Mwen oblije rele l. L ap vin la? Wi, l ap vini. M pa ka ret la ankò, m fò mwen. Men si w wè m ap pase wont wi. Pa gen ti rizyèz konsa non. M pa oblije pase. M oblije. M ap tann ou, m ap tann mennaj mwen. Ebyen kòman, anndan an pare pou sa? Wi, bon, ou konnen se yon otèl l ap pran jan nou wè la, se lakay mwen t ap fè anpil travay. Al gade m tande frape eskize m pa ranje bagay la. Ok cheri. Bonsoir. Se te Carole. Se ou menm ki zanmi l lan? Bon, Miro. Bonsoir. Kòman w ye cheri? M anfòm, e ou menm? M anfòm. Chita non madanm, gen zen pou ou wi. Ok, banm zen. Pitit oh, ou wè m sanzatann m rele w? Easy Boy, Aleluya. Club Super Union, Fantastic FM, boule l. Yeah. MK produce. Bagay la, ti frè. Bonswa cheri. Kòman w ye? Bonswa. Kòman w ye? Ouh! Sa tou mete m la cheri. Ki kote w te ye toujou? Bon, te gen blokis anpil, anpil blokis. Toujou konsa. Pa gen lè w vin lakay mwen pa gen blokis? Ou konnen. Ah, m pa konsa menm non, non cheri. Toujou blokis, blokis. Bon m la lontan la, bon Miro se ale li ta pral fè wout li paske pou dat m mete l chita la mwen pa janm vini. Bon, se pa fòt nou. Ou konnen. Mezanmi eh kouzen m silvouplè pran chèz la ba li pou mwen silvouplè. Mezanmi hey. Ou konnen se ou te mal banm randevou a. Chita la non cheri chita. Paske. Ti frè chita non. Mete w alèz. Ay. Ayayay. Kenbe m. Bon, avan ke nou chita, tire sanw, Mali, mennaj mwen. Mali, tire sanw ti frè. Waw. Bonswa sista. Bonswa freo, kòman w ye? Non pa m se Tire San. Non pa m se Mali. M chante Mali, m kontan konèt ou. Mwen menm tou cheri. Epi pou dat sa epi se kounya mwen konèt ou? Non, bon, lefèt ke m pa te la, se apèn m fenk vini, Men l pa janm di m sa non cheri, ou pa t janm pale m de ti frè a non. Mwen te di w sa, li nan menm domèn avè m. Li konn pale m de ou menm anpil, bon. Li nan medsin. M pa te la, se jodi a m vini. Enben alon bay nou renmen, nou tout fanmi nou nèt se sèl nan medsin nou antre. Jodi a m vini, m tou di l, jodi a fò l al reprezante mennaj li a. E m byen kontan dèske mwen konèt ou jodi a. Dakò freo, pa gen pwoblèm. M ta swete ke nou fè yon bèl fwaye. Non bon, Bondye konnen tout bagay. Dakò, mwen swete sa. Dakò. Dakò. Miyou, men mennaj mwen. Cheri se Miyou. Miyou se doktè a m t ap pale la wi. Bonswa. Bonswa. Èske nou? Mwen se Miyou. Anchante Miyou. Anchante. Ok cheri. Pou dat sa ou di m wap ou gen sipriz pou mwen de kè m cho m pa ka tann ankò Miyou. Ou konnen. Nòmalman ou konnen nou gen anpil anpil tan ke depi nou kwaze, depi nou ansanm. Mwen deside, bon, mwen gen yon lòt demwazèl ak mwen. Oh, m bliye wi. Kouzin m fè jalou fini cheri. Oh, se kouzin mwen, m bliye wi cheri. Manzè te an pwovens li monte vin jwenn mwen cheri. Dakò pa gen pwoblèm. Ah, kouzin mwen renmen mwen. Bon. Kounya se paw ki rete? Bon. Mwen se pa m nan dèyè, pa gen anpil tan. Easy Boy, Aleluya. Club Super Union, Fantastic FM, boule l. Yeah. MK produce. sèvi, ki fè lavi plezi. Ay. Men machin nan sa fè m rete bebe. Gad sa machin nan fè m cheri. Waw, se vizaj sa cheri. Medam, nou pa wè? Wi, vrèman bèl wi. Ah cheri. Mèsi anpil cheri, mèsi anpil. Cheri, bon bay sa, de ti frè m, de kouzin m yo, e devan kouzin nan. Epi prezante. Je t'aime aussi. Oh, mi, ou pa pati, ou pa kontan mwen, cheri? M kontan, wi. Oh, kòman ou reponn konsa? Pa anyen, felisitasyon. Ah, fè di sa byen fè. Non, pa vrèman. Kouzin, nou pa janm reponn? A de kè, se sa. Bon, mwen vrèman kontan kouzin. Mèsi, kouzin, mèsi. Mèsi, cheri. Fò m aji ba ou. Tout sa w fè bon, bebe. Mwen bay sa. Yon ti goute. Li reprezante vi m, li reprezante kè m, li reprezante tout mwen menm. Devan Dye e devan tout moun, jodi a mwen fiyanse ansanm avè w. Sèlman men m konnen w, m konnen w se pou lari an ye, veye w, pou lè w pa menm kontan, si m konnen m pa t rele w. Si se pou kontan. Franchman, si m konnen, si m konnen m pa t rele w non, oh. Ou konnen m ka kontan pou mwen se move san w ap fè. Non, m pa fè move san non, men fò w pale kouzin ou an tou. E pa sa kouzin, li pa renmen nèg lan tou, pa se sa. Non kouzin yo la fè m sa. Ou pa vle se. Sèl sa m swete nou, felisitasyon, kenbe la. Mèsi. Mèsi bokou. Piga se le kontrè. Ok, pa wè sa non. Men cheri, m kontan anpil cheri. M tèlman santi m kontan, plis ke sa, m pa konnen minm. Cheri. Nan yon mwa ankò, n ap marye. Waw! Mezanmi Jezi! Bèl vi ale. E kounya m wè priyè m yo pa t an ven cheri. Paske lè ex mwen te kite m nan m te panse lavi m fini. Men avè w cheri mwen fenk kòmanse. Mwen te di w deja. Mèsi, mèsi anpil cheri. Je t'aime. Je t'aime, je t'aime. Kè wap fè bon. Oh. Kouzin mwen pa wè tèt kabann nan. Non, pa gen pwoblèm. Sa va se ke moun yo non. Aprè sa cheri. Fiyanse. Antouka, m pa prete non. Se vre? Lè wap kite kote nan lari, fòk pale. Ok. Bat pou pa pran nimewo a anba. Pa gen pwoblèm cheri. Mèsi wi Miyou. Ok. N ap wè cheri. Oh m te bliye wi. Ok. N a wè ankò. Lòt fwa ankò. Dakò. Ok, kontan rekonèt ou. Ou menm tou. Dakò. Ti frè ou mèt fè ti tann mwen, akonpanye manmzèl la. M ap akonpanye nou. M ap tann ou deyò. M ap tann nan machin nan deyò. E ou menm kouzin ou sòti tou? Kouzin. Non, mwen anndan. E pa pou m pa anndan. Ah ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap sòti wi pou m pa tande bri a. Pa gen bri cheri, pa gen bri. Wi. Yo jwe. Ay, men bebe kè m kontan. Ay, oh cheri. Jiske lè m vin ankò, mwen pase ti moman te ka sèm deja. Kounya non cheri m pa la. Kè m twò kontan m pa la ankò. Kè m twò kontan. Waw! E avanse monchè. Chè! Manman! Ay! Nan mwen sa pa ni nòmal non. Wi cheri. Konbyen jou n ap fè nan otèl la? M pa konnen. Jodi m, ban m di w cheri. Ou wè sa m ap di w la? M ap di w sa tout mwen menm, tout kè m. M se pou ou. Sa w vle cheri. Mennen m kote w vle. Fè m sa w vle cheri. Ou mèt fè m sa w vle bebe se pou ou m ye. Dakò? Woy, m sou chalè bebe m ap mouri. Ay, m ale. Men cheri, mwen konnen m pa ka rete. Mwen pral cheri, mwen ale. Mèsi. Avèk ta bebe. Pito la wi. Men nou tou ale cheri. Dakò. Pouki avè m w ap maladi? Ou fè m soufri tout maladi. Ou fè lanmou tounen plezi. Lanmou sa pran sou kè m jiska.